Pou m ta voye lyon. He he! Ok, tande. M ta mèt di w, konbyen kòb lyon an ye? 500 dola. Pou m ta pran 500 dola ameriken pou m voye pou yon moun mwen pa konnen. He he he! Ou konnen l! M ta renmen viv, m ta renmen kanpe, m ta renmen tiktak, m ap vin voye kado. Yo pa mande w voye kado, patwon. Yo pa janm mande w sa. Yeah. Nèg la di l pap voye lajan l nan live misye estomake m poko janm wè mandyan devan legliz katolik yo fache lè yon moun di l pap ba yo kòb yo jis poze yo rete cool lajan moun nan pou li l fè sa l vle avè l sa vle di n te vle pou l vide lajan sou nou kanpe n ap fè vi nou nan mande bon tande pouki nou pa chache yon metye mesye tande franchman lè m ap gad bagay sa yo mesye m tris pou nou n fè kòb redi iPhone 17 pa ta ka luxe pou nou. On ti sachè farin ak on ti katon ze yo pa Barcelone ni Real m tande y ap jwe Ligue des Champions lage l nan fwa 3 a la bòs la p ap kite m pèdi on pi egare a li menm chita la plede voye lyon nan live nou yo kisa k soti nan liv di m kisa k soti nan liv youn pa janm zanmi pou lontan tout lasent jounen yo nan kontinye vin fè djòl nou wòz devan ekran pou y admire nou sòt ki bay enbesil ki pa pran gon kote m apiye nou men lajè kòlèt yo pa deside leve ni lou ni lejè tèt yo vid menm jan a pa poupe a s on bann ti rejè anpi m tande yo rele tèt yo enfliyansè sa nèg yo santi monchè deplase la bann ti ransè.